M ap salye chak grenn moun ki gen pou gade videyo sa. But m pa konnen kilè, si se lannwit, si se lajounen, m di bonswa, bonjou. Ok. But non pa m se Evens Délice, m fèt Pòtoprens. E papa m moun Leyogàn, manman m moun Fondèblan. But mwen menm m se yon bòs tayè, m fè kouti, m fè mizik, m fè elaborasyon de pwojè e gen plizyè lòt bagay mwen fè ankò kòm talan. But m ap fè yon ti pale enpe de mizik, sa nou rele mizik ayisyèn, ou jan ke nou entèprete l lan, ou konprann? But jan ke nou di etchemay, m vle fè yon ti pale de sa yo. Ok? But mwen menm, m pa wè gen etchemay nan mizik ayisyèn nan. M pa wè sa. M pa wè gen etchemay. M plis wè gen yon konparezon, m plis wè gen yon challenge, m plis wè kòmsi sa k gentan anlè yo, e yo toujou goumen pou yo anlè, men sa k anba anba nèt. Se lè w echwe, se lè sa anpil moun pral wè w te gen talan, ou te konn fè mizik, ou te konn fè this, ou te konn fè that. But m ap pran tan m pou m fè yon ti pale de sa aprè. Men pou mwen menm, mizik fè yon pakèt bagay nan lavi m. Premyèman, gen anpil bagay ki te ka rive m, but se mizik ki fè yo pa rive m. Paske anpil dèfwa, lè m ap panse de lavi an, but m tande mizik, m pa kyè de sa k ap pase an, m gentan bliye l lontan. Oubyen ka gon ide ki monte nan tèt mwen, m pran plim mwen, menm lè m pa gen studio, pa gen posiblite pou m al record vwa sa, pou m al mete vwa sa, pou m antre nan studio, but kanmenm, m mete l sou papye. M mete sou papye, m di bon sa, nenpòt lè gen posiblite m ap fè l, paske sa k te la avan yo, sa ap di etchemay lan, m pa wè genyen l, pa gon endistri mizikal ayisyèn pou ta di ke men kote yon jèn a talan, underground, e depi w fenk ap vini, men posiblite w genyen, men sa gran yo te la avan ki te fè sa, nou toujou ap di gran yo. Ok? But m toujou wè se underground yo k ap redi, pafwa moun pa menm ret sou yo menm, se lè yon malè rive yo, se lè sa yo pral konn enpòtans yo. Ok? But mwen menm, mizik jwe yon gwo wòl nan lavi m, a chak fwa m santi m boulvèse, a chak fwa m santi m vle dekouraje, se mizik ki remoute moral mwen, ki fè m poze. Gen anpil jèn ki echwe, se pa echwe yo ta echwe, yo gen anpil bagay k ap vire nan may yo, men yo pa jwenn posiblite pou yo eksplwate l. Ou konprann? Yon jèn ka fin ekri yon mizik la, but li ekri yon bèl tèks. Men, parapò li pa gen posiblite pou l antre nan studio, ou konprann? But, li vin devni lòt moun. Li vin devni lòt moun ke ou pa ta swete. But, mwen menm, m jwenn chans lan, m pa konsa. E m jwenn chans lan tou, mizik fè lòt bagay nan lavi m, mizik fè lòt moun rive sou mwen, ban m enpòtans. Menm lè m pa jwenn ankadreman a 100%, men gen de bagay m fè nan lavi m, se mizik ki koz mwen fè yo. Paske lè m te kòmanse ap fè mizik, m pa t gen espwa yon seri de bagay, m pa t gen espwa m t ap ka antre nan studio pou m peye, m mete vwa, aprè sa, m peye, m fè videyo, m peye pou m fè lòt bagay. But, tout se mizik ki fè m vin gen yon seri de kontak, m vin gen yon seri de alyans ke m pa ta swete. Ok? But, etchemay lan, sa n ap rele etchemay lan, mwen menm m pa wè posiblite pou sa, paske nou menm nou pa gen etchemay an Ayiti. Ayisyen pa mete tèt yo ansanm pou yo ede lòt jèn k ap vini e ki gen anpil talan. Ok? But, m vle, si n ap fè yon travay ki serye pou non nou toujou rete antanke jan ke y ap di nou se GOAT, nou se papa, nou se sesi sela. But fòk gen bagay nou kreye pou jèn yo kapab jwenn posiblite pou yo eksplwate talan yo. Paske lè w ap fè mizik, li pa osi fasil pou w antre nan yon studio pou mete vwa w pou w fè lòt bagay. Mizik, se pa nenpòt moun ki ka fè mizik. Ou ka gen talan, ou ka konn ekri, men ou pa ka fè mizik. But chak moun gen don pa yo, nan fason pa yo. Bon, sa n ap di etchemay la, m wè sa pa etchemay, paske vire tounen se on etchemay zen, se on etchemay egoyis, se on etchemay ipokrizi, se on etchemay kote kòmsi jèn yo pa jwenn posiblite, pa t jwenn yon gran, pa gon endistri vrèman pou ki ta di jèn ki vle avanse yo, jèn ki gen talan yo, kwè nan mizik yo, yo pa ka jwenn posiblite pou yo eksplwate talan sa. Lè sa nou vin soti pa fè anyen, sèlman nou toujou vle pou jenès la ba nou love, ou konprann, pou tout kote n al jwe pou jenès la la, men pa bliye se jenès la k pral ranplase nou. Lè nou pa la ankò, fòk ta gen lòt jèn ki pou ranplase nou, pou ta toujou gen ou menm k ap vante tèt ou, di w se entèl, ou menm jenès la fè w se entèl, ou menm jenès la fè w se entèl. Fòk ta gon posiblite, fòk jan nou di etchemay lan, fòk nou ta mete tèt nou ansanm pou n fè yon endistri kote nou konnen tout jèn ki gen talan, ki pa gen posiblite yo ka eksplwate talan sa. Bon, an jeneral, lè m fè yon ti pale de mizik, gen anpil moun ki kapab fache paske gen anpil bagay m ap di, yo sot nan kè m e se yon reyalite l ye paske m wè valè mizè m pase, e malgre sa m poko janm ka pèse. Anpil moun, si w vle al gade, m panse ke ou ka monte sou chanèl YouTube mwen, ou tape Gwo Bout Money, e l ekri G.